Plantasyon kapab fè pou nou kapab reyalize, fò n elimine moun, fò n elimine lavi moun, fò n mete moun de kote, jan nou wè kèk pouvwa vle fè sa, paske yo vle montre se yo k chèf, yo kapab detwi, detwi e detwi ankò. M pa kwè se pa premye fwa dan lemonn sou latè beni, gen yon kote, kote gang federe, les gangs se sont fédérés. C'est du jamais vu. Yo tounen yon platfòm ki anrejistre nan ministè dè zafè sosyal. C'est du jamais vu. Nan tout peyi y ap arete bandi. An Ayiti yo fè yon asosyasyon, yon federasyon, yon platfòm dè gang. Sa sa vle di? Se dezòd total kapital. E legliz pa kab aksepte sa. Lavi pitit Bondye pi enpòtan ke tout bagay. Bondye pa kreye ankenn moun par aza. Ankenn moun pa gen dwa leve men pou touye moun jan w vle. Ankenn moun pa ka fè sa. Lage moun atè, lage kadav atè. Pa gen anpil ane non, depi yon mwa desanm, yo te leve, Pè Simoli fin selebre ak kabinè ki t ap okipe de kesyon Petwokaribe, epi l nèt kal lakay li l ap antre, yo lage l atè. Se yon bagay trè grav. Legliz te deja denonse sa. E jodi a ankò, nan fèt isi a, piske se yon pè, memwa li p ap janm pase, nou di bagay sa yo sètase. Nou pa ka pran yo nan men ankenn moun. Pè Simoli te di li prè pou l peye l ak kadav li. Men m di malè ak moun ki pral manyen yon pè nan dyosèz sa oubyen yon pè nan peyi a pou yo kapab fè pouvwa plezi. Madichon ap tonbe sou ou menm. Frè m ak sè m yo, jounen jodi a, on dirè legliz nou, kòm legliz pa m nan, legliz katolik nou an, li vin yon ti jan twò ap dòmi. Kretyen, réveillez-vous, je vous en supplie, je vous ordonne, au nom de Dieu, arrêtez la répression, dit Monseigneur Oscar Romero. Arrêtez les persécutions, arrêtez l'usage de la force sanglante et la chasse aux sorcières. Nous ajoutons moi-même, arrêtez de mentir au peuple. Arrêtez de faire des promesses creuses et vides. Arrêtez les propos arrogants et ostentatoires. Arrêtez de faire le parlez-moi de ça. Arrêtez de collaborer avec des kidnappeurs et des chefs de gang, des criminels recherchés. Arrêtez d'officialiser le banditisme armé. Arrêtez de diriger le pays par décret. Arrêtez de se moquer des gens. Pèp nou an se yon pèp mati deja. Se yon pèp malere. Se yon pèp ki nan tray, ki nan bezwen. Men, pèp sa k ap soufri, li pa vle tande mansonj ankò. Jou a rive pou l di non a tout soufrans li yo, pou l di non a tout moun k ap di l pouvwa yo pou toutan. Pèp la p ap pran diktati ankò. Pèp la pa vle ankenn fòs milis sou kote k ap vin ba l lòd ankò. Pèp la di sera seta. Lè a rive pou l di ase a tout moun ki bliye pouvwa se nan men Bondye l sòti e se pèp ki bay li. Vwa pèp se vwa Bondye. Lè a rive pou pèp la di ase, ase a tout koripsyon, ase a tout derapaj, ase avèk wobinè san ke ap louvri pou yo touye menm yon moun ki alatèt yon bawo ki gen tout avoka sa yo avè l. Ase a tout moun ki ap bay ti pèp la sèlman ti rès ti mango Merilan e k ap kenbe tout pou yo. Pèp la di li pa vle bagay sa yo ankò. Li mande pou yo respekte l, pa fè vye lwa k ap mete l nan sa k pi mal, fè l gade toujou sa k pi ba, men l vle pou l kapab kanpe e pou l pran chemen rezirèksyon l, pou l mache debou lan listwa l. E avèk Abraram, pèp ayisyen di, sètase! Monseigneur Pierre-André Dumas ki adrese l ak.